Èske Rutshelle ouvri pòt pou Bedjine? Èske Rutshelle ouvri pòt pou Bedjine? Èske Rutshelle ouvri pòt pou lòt atis ki anndan endistri sa? Sa se yon konvèsasyon ke nou te genyen nan Bèl Atis yè swa e nou pral debat li e gen anpil ankò pou n al pale o nivo de pakou Anie Alerte ann Ayiti, Anie Alerte nan Ansafolè, Anie Alerte ebyen ki pral chante sou yon stage, ki pral chante rasin, tout sa. Èske atis lan l ap chèche yon orijin? Si l ap chèche yon orijin, ki tip de orijin ke l ap chèche an? Èske se rasin oubyen li vle antre nan tout bagay? E nou pral pale tou o nivo de sa k ap pase sou entènèt lan antre Ariana e Djoulie e kòman lòt ti fanm sa rele, paske gen anpil lòt, Joshua, e gen anpil lòt moun ki antre nan batay lan. Nou pral fè yon ti pale de sistèm Ariana parèt ansanm avèk game lan, jan Ayisyen pran l e jan Ayisyen yo menm y ap debalorize jèn ti demwazèl lan sou TikTok lan. Nou pral fè yon ti pale sou sa. Men nou pral rete la o nivo de konvèsasyon ki te genyen antre anndan live Bèl Atis lan, o nivo de ebyen moun ki ouvri pòt pou moun anndan HMI lan. Èske Rutshelle ouvri pòt vre pou atis ki anndan endistri sa? Èske l te ouvri l pou Bedjine oubyen èske l te ouvri l pou yon lòt atis? Èske e lòt sa k te gen anndan konvèsasyon an, se 3 atis ki vini ebyen ki chanje HMI yon lòt fason alèd de medya sosyal la. Ou gen Bedjine, ou gen Wendyy e ou genyen Medjy de ansyen Enposib. Ebyen se 3 moun sa yo ebyen ki vini, ki chanje game nan, ki vin mete game nan nan yon lòt pozisyon. E anndan konvèsasyon, anndan live Bèl Atis lan, moun ki ta pral parèt anvan pou chanje l, se ta Wendyy. Aprè nèg medya yo ta pral di konsa ke ebyen ti jèn nan li chante twòp betiz, ebyen li pral adopte l otou de medya sosyal lan, ebyen ki pral vin fè l yon lòt fason. Pa bliye nou se Sak Talk Show, men ki fè jwenn nou, abòne chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, a chak moman ke nou voye yon nouvo live pou ka resevwa. Anpil, anpil fanatik Sak Talk Show yo, e anpil fanatik Bedjine Cadillac yo. An nou pran live Bèl Atis lan, e se yon live kote ou jwenn tout fanatik Bedjine yo, yo anndan la. E gen anpil pawòl ki pale anndan, lè nou lage yo, ou menm ki pa t tande live sa yo, al tande yo. E pa bliye, w ap jwenn nou sou TikTok, chak 8 è, ebyen nou la anndan live Bèl Atis lan, pou nou pale mizik, e se la tou w ap jwenn tout fanatik Bedjine yo, yo anndan la. E nou lage anpil leson tou sou chanèl sa, ou menm ki ta vle fè kòb sou YouTube, sou medya sosyal yo, e lòt kote ankò fè kòb nan mizik, ebyen espesyalman nou ap debat sou no a ansanm avè w pou konn kòman pou fè kòb ladan l. Paske nou pa senpleman yon chanèl k ap pote padkas ba ou, men nou montre w tou kòman ou menm, ebyen ou kapab, ann di, fè kòb ansanm avèk tèt pa w pandan w ap dòmi, pandan ou gen dwa pa milyonè nan yon jou, nan 2 mwa, nan 3 mwa, men si w konsistan nan sa ke w ap fè a, nou kwè ou ka rive nan destinasyon w. Jodi a la, medya sosyal lan, ebyen pou blan yo, li pa blag. Pou lòt nasyon yo, li pa blag, men nou menm Ayisyen, gen de fwa, nou pran l pou blag. Ann antre anndan padkas lan. Èske Rutshelle li ouvri pòt pou atis ki anndan endistri sa k rele HMI lan? Èske Rutshelle li ouvri pòt pou Bedjine anndan endistri sa ki rele HMI lan? Nou menm anndan Sak Talk Show, nou pa bezwen ale pi lwen pou nou di w non, pou nou di w non, li pa ouvri pòt. Kijan ou ouvri pòt? Kijan ou ouvri pòt? Ebyen, se lè ou ta di konsa ke bon, m gen Jean Pierre, Jean Pierre se yon ti jèn k ap parèt la, ebyen, li pa gen okenn aksè pou l parèt. Pandan ke m ap fè yon pwogram, m gen dwa pran Jean Pierre pou m di Jean Pierre, w ap ouvri pwogram nan pou mwen. Oubyen, m pral di konsa ke bon, anndan benn pa m nan, m pral bay aksè avèk Jean Pierre li menm, e pou Jean Pierre kapab anba direksyon djaz mwen an, oubyen pou m fè wout la ansanm avèk Jean Pierre. Pou m ta di konsa ke, bon, pou mete w nan bon tèm nan, ke m pral travay ansanm avèk Jean Pierre, pou Jean Pierre li menm, li ka rive nan destinasyon l. Sa vle di, travay ansanm avèk Jean Pierre. Se travay ansanm avèk Jean Pierre sou yon pwojè, pwojè sa, m gen dwa pa chante sou pwojè a. Men, se mwen menm ki travay pwojè a ansanm avèk Jean Pierre, ebyen pou m fè Jean Pierre fè destinasyon l rive nan wout li. Se tankou ou ta vin mete nan tèt ou, ou se prèske yon record label. Men ou pa yon record label, ou just la, ou di konsa ke bon, m bezwen, ebyen pou atis sa, li chanje, li vire, arive chanje fwontyè. Lè nou pale de chanje fwontyè, atis lan ka Ayiti, ebyen li chanje fwontyè. Li ka Ayiti, li chanje fwontyè. Paske depi mizik ou li distribiye, distribiye plis ke de 32, plis ke 32 peyi, ebyen ki resevwa mizik lan lè w fè distribisyon an. N ap pale de la. Ebyen, ou ka pran atis sa ou menm, atis sa prèske anba tinèl ou, ebyen w ap moute ansanm avèk atis sa. Atis lan se tankou se ou menm ki al pran l underground, ebyen ki parèt ansanm avè l. Lè sa a, moun ka konsidere ou s on moun ki ouvri pòt, ou ouvri pòt paske ou al pran atis sa underground kote pèsòn moun pa t konnen l menm. Ebyen li pral grandi anba tinèl ou. Li pral grandi anba tinèl ou. Lè sa ou kapab di ou ouvri pòt pou moun sa. Paske o nivo de HMI lan jodi an la, m kwè atravè de anpil podcast ke nou fè, nou pale sou sa, nou di w atis yo ap mouri, atis yo pa kite anyen pou HMI. Lè nou pale de pa kite anyen pou HMI, se sa ke n ap pale la, se ouvri pòt pou lòt atis. Ki tip de òganizasyon ou fè? Se pa yon òganizasyon desann Ayiti la, al pran de twa ti grenn timoun, abiye yo, mete ti rad sou yo, pran de twa plat manje, fè foto, lage sou entènèt lan. Se pa sa ke n ap pale. N ap pale yon endistri ki fè w ap fè lajan, yon endistri ki fè w ap fè kòb, ou gen bèl kay, ou gen bèl machin, ou p ap mouri pòv ankò menm. Ebyen, lè sa ou menm, kisa ke w kite pou endistri an? Kisa ke w fè pou endistri sa? Atravè de lòt jèn k ap vini yo, èske lòt jèn yo pral di konsa ke bon, ebyen, se alèd de atis sa ki te pran m, ki te moute ansanm avè m? Bon kesyon de yon bagay ki rele enfliyan. Enfliyan, moun nan kapab ap gade w pou l di konsa ke bon, m ta renmen fè l menm jan avè w, men fè l menm jan avè w lan pa vle di s on pòt ke w ouvri pou li. Tande byen, fè l menm jan avè w pa vle di s on pòt ke l ouvri. Ou ka renmen Sak Talk Show. Ou ka di konsa ke bon, m ta renmen fè l menm jan ansanm avèk Sak Talk Show. Men ou pa pral di konsa ke Sak Talk Show s on pòt ke Sak Talk Show ke l ouvri pou ou. Sak Talk Show senpleman ou vin enfliyan de, enfliyanse de, pou nou mete l konsa, ou vin enfliyanse de sa Sak Talk Show ap fè l lan, w al fè l menm jan. Ou gen dwa repete, ou gen dwa di konsa ke, ebyen, si m te vin fè l la, akoz ke m te konn ap gade Sak Talk Show, m te konn ap tande l, ebyen, m vin fè l nan prèske menm jan ke l ap fè l lan, oubyen m vin depase l de sa ke l ap fè an. Men pa vle di konsa ke Sak Talk Show li ouvri yon pòt pou ou. Sak Talk Show pa ouvri pòt, paske Sak Talk Show pa pran w pou l vin mete w chita, pou l aprann ou li, pou l fè w konnen l, pou l di w men kijan pou w fè l, men ki tip de mikwo pou w achte, men ki tip de miksè pou w achte, men kòman ou dwe pale, men kòman ou dwe. Sak Talk Show pa pran w la pou l vin fè w fè sa yo. Men Sak Talk Show, ou tande l, ebyen ou vin fè l menm jan ansanm avèk Sak Talk Show, men sa pa vle di ke Sak Talk Show li ouvri yon pòt pou ou. Paske lè w ap pale de ouvri pòt, nou pa gen okenn atis anndan endistri a la, ebyen ki ouvri pòt pou okenn lòt atis anndan la. Paske o nivo de pwojè, nou pa jwenn yon pwojè vre, yon atis k ap travay ansanm avèk yon lòt atis, se li menm ki, an nou di, senpleman moun nou wè ki te parèt ansanm avè l, apre sa nou pa janm tande l, ke nou te wè Ti Joe, li parèt ansanm avèk Apache, men jodi a la m ap chèche Apache tout kote, li genlè Apache tounen Papache. Senpleman sa, paske nou pa wè kote Apache sa li ye. Èske se pa, èske se yon kòb tou k t ap blanchi o nivo de sa? Nou pa konnen, paske gen de fwa, anpil fwa, ke kòb blanchi nan mizik anpil. W ap di, en, kòman kòb fè blanchi nan mizik? E wi, kòb blanchi nan mizik. Si w ap pran o nivo de rap ameriken an, ebyen, tout sa yo, yo fèt anpil ladan l. Lè w tande nèg la sot yon mizik, mizik la pa kanpe sou anyen, ou tande nan de twa jou, li platnòm. Mizik nou te konsidere kòm youn nan wòs mizik o nivo de rap ameriken an, ebyen, ki pral fè nan yon semèn li platnòm. Apre sa, w pa janm tande kote atis sa, ebyen, li fè. Petèt gen anpil moun ki te konn tande mizik sa nan epòk lan. Se yon mizik ki te di konsa ke, e bebe, e bebe, senpleman sa k nan mizik lan, ou pa tande anyen ankò, ou tande misye soti mizik lan nan de twa semèn la, li platnòm. Nan de twa semèn ou tande nèg la, li platnòm, ebyen, kisa? Ou pa ka al poze l kesyon ki kote li jwenn kòb li. Ou pa al poze l kesyon ki kote li jwenn kòb li. Paske pa menm jan avèk endistri ayisyen an, lè yon nèg platnòm, ebyen, pa gen sa k rele platnòm nan, pa genyen l anndan endistri ayisyen an. Men, nan endistri ameriken an, lè w tande atis la, li platnòm, ebyen, li tou milyonè, li tou milyonè, lè w tande l platnòm. Sa vle di la, ou pa pral poze l kesyon, ki kote w jwenn kòb ou, ki jan w fè fè kòb lan, se yon mizisyen ki menm jan avèk tout mizisyen, li sòti yon mizik, li platnòm, li gen lajan, li milyonè, that's it. Men, aprè sa, w pa janm tande kote misye fè, si l egziste ankò, si li moute, si l desann. Lè n ap gade Apache la, n ap chèche Apache tout kote la, genlè Apache li menm, li tounen Papache. Men se. senpleman youn nan atis ayisyen la, nou ta di konsa ke bon, si Apache te rete, Apache t ap fonksyone toujou, nou ta pral di konsa ke, ebyen, Ti Joe, ebyen, li ou de kreyòl la, li ouvri yon pòt pou Apache. Men jodi a la, o nivo de parèt Bedjine anndan endistri a la, e lè gen defwa Rutshelle konn ap fè entèvyou oubyen ap pale ke li menm li ap bat pou l ouvri yon pon, ebyen pou atis ayisyen yo, nou di Rutshelle li nan manti. Ki tip de pon ke w ap ouvri an? Pou dabò ou se youn nan atis ki egoyis anpil anndan endistri an la, daprè sa ti vòz ke Lewa te mete deyò an la, ebyen se ou se youn nan atis ki kontwole nèg medya. Bon, kontwole nèg medya de tout fason nèt. De ni mèt ou pa ta peye yo, ou gen kontwòl yo, paske ou reprezante Cam Transfert, nenpòt nèg sa yo ki ta, an nou pran Dadou, an nou pran lòt ankò, ebyen nenpòt nèg sa yo ki ta fè nenpòt erè, ou ka retire reklam Cam Transfert nan men yo. Sa vle di ou se yon moun ki kontwole endistri an nenpòt kote o nivo de medya ke w kontwole l, ebyen Lewa, ebyen te fè w konnen, ebyen nan ti bout videyo, si yon atis ap monte la, ebyen li men atis la ta vle depase Rutshelle o nivo de pwomosyon nan medya, nan nèg ki nan mikwo, ebyen atis la pap janm rive, paske depi yo ta wè, ebyen Rutshelle ap desann, ebyen y ap desann atis sa pou Rutshelle kapab monte. Lè w pran Ticket Magazine, son yon tikèt aksyonè, son tikèt aksyonè, yon tikèt, ebyen, m t ap tann yon ti bout videyo ke Gandhi te lage deyò, yo di w Blaze One, Blaze One, ebyen, te ka monte nan lòt nivo, men yo pral devye Blaze One atravè de, atravè Ticket, Ticket pa janm dakò ke Blaze One son gwo, yon gwo rapè, ebyen ke li ye, li desann li. Ebyen la, anndan podcast lan, èske Rutshelle li ouvri yon pòt pou Bedjine? Non, li pa ouvri okenn pòt pou Bedjine, pou moun ki ta fè konnen ke, ebyen, oubyen ta panse ke, ebyen, Rutshelle li ouvri yon pòt pou Bedjine, oubyen li ta ouvri yon pòt pou lòt ankò. Nou pral fè w tande Gogo talè. Ebyen, pa gon pòt ki ouvri vre otou de Rutshelle. Sa vle di, si w moun ap pral mete l nan tèt ou, ou pral mete l nan panse w ke, ebyen, Rutshelle li ouvri yon pòt pou yon atis anndan endistri sa ki rele Tchèmay lan. Non, li pa fè l. Ki atis ke l travay ansanm avè l? Ki atis ke l pran underground pou l monte ansanm avè l? Ki atis ke l mete bò kote l? An nou di Vanessa Désiré ki te bò kote Rutshelle e ki te konn ap rele Rutshelle manman. E jodi a la, Vanessa pral youn nan pi gwo ènmi la, ebyen pou Rutshelle. Sa vle di pou wè, sa vle di li pa t pran Vanessa malgre Vanessa te konn ap rele l manman, li pa t janm pran Vanessa vre nan nivo oubyen pou ta ouvri yon pòt pou Vanessa Désiré. Men jodi a la, anndan endistri a la, èske w ka tande moun repete l? Èske w ka pran Richie pou di Richie ouvri pòt pou atis ki anndan endistri an la? Èske w ka pran Arly Larivière pou di l ouvri pòt pou atis ki anndan la? Èske w ka pran lòt ankò pou di ki Gazzman Coulè pou di e lòt ankò ke ouvri pòt pou atis ki anndan endistri an la? Non. Senpleman, m te gen dwa pran Zenglen. M te ka di konsa ke Zenglen ouvri pòt pou anpil atis ki anndan endistri an la. Paske atis sa yo, yo soti nan Zenglen, ni mèt yo pa rete nan Zenglen, men y al fè lòt pwojè, ebyen, y al fè. La ou ka di konsa ke yo ouvri. Lè w pran Reginald Cangé pran Dener, ebyen tout nèg sa yo soti, yo te pase anndan Zenglen. Yo te pase anndan Zenglen. Kiyès ankò? Gen lòt toujou. Lè w pran Wid ki al fè on pwojè pa l. Lè sa w gen dwa di, Zenglen li menm te ouvri yon pòt pou pèmèt nèg sa yo vin nan Zenglen, epi pou yo sòti, yo al fè benn pa yo. Ebyen lè sa, ou kapab di, lè w pran, kòman, patnè a ki al ansanm avèk ekip nan Shabba la, tout nèg sa yo, ebyen nèg sa yo, yo kapab di Zenglen te ouvri yon pòt pou yo. Gracia Delva e lòt ankò, paske Zenglen pran nèg sa yo nan yon etap pou vin mete yo nan lòt etap. Lè sa w kapab di gen ouvri pòt. Men atravè de lòt atis ki anndan endistri an la, ebyen èske yo ouvri, èske Rutshelle te ouvri pòt pou yo? Non. Bedjine pral pase atravè de medya sosyal ki pral jwe yon gwo wòl jodi an la atravè de atis yo. Menm kote sa n ap di medya sosyal k ap jwe gwo wòl pou atis ayisyen yo, menm kote an n ap di w konsa ke sistèm copyright ameriken an, e sistèm copyright fransè a, e sistèm copyright lòt nasyon yo, yo jwe yon gwo wòl, ebyen, pou mizik ayisyen an. Paske jodi an la, lè w ap pale de dwa dotè ann Ayiti, ebyen, sa pa respekte, nou pa genyen l vre. Sa vle di, jodi an la, nou tankou, ebyen, se yon endistri ki sou woulib. Se sa k fè w wè endistri an, li nan nivo sa, ebyen, ke nou ye la. Pa bliye nou se Sak Talk Show, nou se yon podcast, anndan la, nou dwe di w, ebyen, sa ke nou menm nou wè, ebyen, ki pa vrè avèk sa moun n ap tande, jan son lari an, sa k ap repete, e sa moun ap di, ebyen, atravè de son lari an, ebyen li pa vrè. Nou pa gen yon endistri kote, ebyen gen atis ki ouvri pòt pou lòt atis anndan la. De ansyen jiska jodi an la, pa gen ki ouvri pòt. Menm si w te wè Anie Alerte li t al jwe ansanm avèk Tabou, kote ke li t ap jwe nan epòk ke li t ap jwe a, se pa yon pòt ke Tabou te ouvri pou li. Tabou senpleman te ba li yon vizibilite, ebyen pou moun te kapab, pou moun te kapab wè l, men se pa yon pòt. Men jodi an la, èske atis lan li pran konsyans o nivo de yon gwo benn, ebyen ki te pran l, ki mete l sou yon stage pou l te kontinye tou pou fè yon bagay ki serye, men atis la li antre nan tout sòs. O nivo de, si n ta pral di o nivo de pòt ke Rutshelle ta ouvri, Rutshelle ouvri yon pòt de zen, kote anpil atis yo se fè zen, san zen an yo pa ka monte, san zen an yo pa ka rive. Se la nou te ka di konsa ke, ebyen, li ouvri yon pòt de zen. Li ouvri yon pòt de zen, ebyen se la ke l ouvri. Paske li fè zen an anba chal, li fè zen an san w pa konprann, li fè zen an lè w pa wè, ebyen l ap kreye, l ap kreye, l ap kreye. Men atravè de endistri sa la, pa gen yon atis ayisyen vre ki ouvri pòt pou okenn lòt atis anndan endistri an. Pou dabò, se yon endistri ki gen, ki pi danje nan tout lòt endistri ki gen nan mond lan. Paske maji an, li mache atè, li mache anlè, anndan endistri sa ki rele etchèmay lan. E jodi an la a, sa kòmanse pou voli atravè de Anie Alerte, ebyen, anpil moun ap poze kesyon, èske li se yon manbo kounye a, oubyen kisa ke li ye? Ebyen, sa se kesyon anpil moun ap poze. Avan ke nou fini ansanm avèk podcast lan, ann al fè yon ti tande Gogo, ebyen kòman Gogo li t ap reyaji otou de Anie Alerte. Ann al fè yon ti tande. Lè m al gade tou, madam mesye, pou mwen, konpòtman Anie Alerte antank atis, lè m al gade pou mwen stil Anie antank atis, lè m al gade pou mwen abiman Anie antank atis, lè m al gade pou mwen atachman Anie ansanm avèk kilti peyi a, pli presizeman le vodou, Kote ke se youn nan rar atis ke yo aksepte ki fè sa, se, ban mwen non, kiyès mwen k parèt yo aksepte konsa? Se Zafèm ki te vini avèk bagay sa anvan. Kote ke nèg yo gen dwa vin jwe la, gwo mouchwa wouj yo nan tèt yo, mouchwa ble. Ok, YouTube la n ap byen pase la, nou gentan a 400, paske se yon sijè moun yo ap tande kisa m pral di sou li. E m te rive nan yon moman kote m al di w ke Annie se youn nan rare artiste ke ayisyen aksepte fasilman konsa. Se tankou se yon atis ki tout sa l fè l bon pou yo. Annie joure, li bon pou yo. Annie mal abiye, li bon pou yo. Annie byen abiye, li bon pou yo. Annie di betiz, li bon pou yo. Annie fè fot, li bon pou yo. Annie konpòte l tankou se yon manbo, yo pa gen pwoblèm ansanm a sa. Li danse lwa sou stage, yo pa gen pwoblèm a sa. Li chante mizik rasin, yo pa gen pwoblèm a sa. Li teke lawou ame selès, yo pa gen pwoblèm avèk sa. Se sèl atis, kèlkeswa sa l fè, pèp ayisyen pa gen pwoblèm ansanm avè l. Men toutalè a m ta pral di nou ke Zafèm se youn nan gwoup ki te vini avèk bagay sa kote nèg yo, yo ka vini la. Ebyen, m te vle fè w fè yon ti tande, tande deklarasyon, deklarasyon Gogo a. Ebyen, wi, se, se youn nan atis ki vini anndan endistri an la ki fè anpil vakam, men tout moun nèt yo asepte ansanm avè l. Senpleman, pwofesyonèl ki pa asepte ansanm avè l. Pou nou di w sa, gen anpil pwofesyonèl, nou, paske nou nan lari a, nou tande son lari an, ki, ki pa, ki pa dakò avèk sa Anie Alerte ap fè, ebyen ki kite Anie Alerte. Sa vle di se pa tout moun nèt, ebyen ki asepte l, jan, jan Gogo di l lan. Men gen, lè w ap gade, gen anpil moun ki asepte l, ki, ki dakò l, espesyalman nèg medya yo, paske lè w ap pran Oli tèt pete, nèg krèm nan, doktè rat lan, ebyen doktè ravèt lan, lè w ap pran misye, ebyen tout nèg sa yo asepte, ansanm avèk tout sa Anie Alerte ap fè, pa gon nèg ki pa asepte l. Ebyen jodi a la, ebyen atis lan vin mete yon presyon, presyon ke l vin mete la, ebyen l vin mete yon presyon sou ni atis k ap jwe anndan endistri an la, ni nèg ki ap pale nan mikwo, ebyen l vin mete yon presyon. Men se paske atis lan pral parèt nan Ti Sentàn. Men senpleman sa m konnen nan Ti Sentàn nan, ebyen lè w rive, si w pral mande mal pou moun, gen de fwa, ebyen li pap, moun nan, moun nan pap, moun nan pap gen anyen vre, moun nan pap gen anyen. Aprè sa tou gon kesyon de lè w inosan, ou pa bezwen pè anyen pap rive w vre. depi w inosan. Moun nan ka eseye fè tout sa ke l kapab fè. Li ka menm vann grenn cheve l menm. Li ka menm vann tout grenn dan l. Li ka menm vann tout zong li, tout zòtèy pye l. Men l pa ka rive sou ou vre. Sa vle di, jodi a la, gon presyon anndan, anndan kominote ayisyen an, anndan endistri sa k rele etchenmay lan la. Gen atis ki pral, ki pral di konsa ke yo pral, yo pral pè jwe ansanm avèk Anie Alerte, paske a chak moman ke Anie Alerte ap moute sou stage lan, li gon priyè pou l fè, li gon priyè pou l, on bagay pou l resite avan ke l moute, moute sou stage lan. Men, tande byen, anndan Sak Talk Show, n ap di w konsa ke ou pa bezwen pè pou sa, pou al jwe, pou, pou ta jwe ansanm avèk Anie Alerte, paske pa gon atis vre k ap monte sou stage lan anvan l monte pou l pa priye, li mèt se on atis evanjelik ki pral jwe, avan ke l monte, ebyen, li priye. Li mèt ou pa wè kote atis la ap priye, men li di on bagay kanmenm avan ke l monte. E n ap di w sa tou, pa gen afè sa k rele mizik lan, li pa senp, paske se tout nan, nan tout, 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 tout nasyon yo, ebyen, mizik pa senp. Nou konn ap wè nèg lan k ap jwe wòk mizik lan, nèg la konn rale on gita, li pran gita l kraze l sou stage lan, si l te jwenn on moun li te ka kraze e tout bò figi moun nan sou stage lan, paske se pa li menm ki fè l avèk tèt pa l, li gon lòt fòs ki fè, ebyen, li fè l. Se pa li menm ki fè l ansanm avèk tèt pa l. Paske mizik pa konsa konsa. Mizik ou pral vin jwenn vwa dyab lan, ebyen pral vin jwenn ou. Se pa ou k pral chèche l kèk fwa. Gen anpil nèg ki nan mizik, se pa yo menm k al chèche dyab lan. Se dyab lan menm ki vin jwenn yo. Tande byen, espesyalman o nivo de lòt endistri yo, si n ta pran endistri ameriken an, se pa atis yo k al chèche dyab lan, men se dyab lan k vin jwenn yo. Gon nivo ke atis la pral rive. Ebyen, gon, gon, paske gon volim de kòb pou w genyen. Ou pa ka, ou pa ka, e pa, e pa anndan etchenmay lan la atis k ap fè gig, oubyen ki pral anndan, anndan sistèm, me, e, e, a, sistèm, e, e mizikal ameriken an kote, e, atis yo ap evolye an. Se pa nenpòt, nenpòt, e pa, si w ap fè ti gig ou, ou poko ka, sistèm nan p ap vin chèche w. Ebyen, fò ou menm, ou, ou, ou gon nivo pou w rive, on nivo de kòb pou posede, e tout sa, ebyen, pou sistèm nan, li vin chèche w. Se pa ou menm ki pral rele l. Se pa ou menm ki pral lakay li, menm jan w wè Ayisyen pral, pral lakay, pral limen balèn, pral, pral chèche ti boutèy, pral chèche ti poupe. Non, gon nivo ke w pral rive, sistèm nan menm l ap vin, l ap vin chèche w. Ou pa wè chak moman ke nèg yo fin fè menm on gòl yo fè nan, nan, nan spò an, gade avèk men yo, w ap wè on sin ke yo fè. Sa vle di, lò, gon nivo ke nèg sa yo rive, ni nan spò a, ni nan mizik lan, ebyen, sistèm nan, se sistèm nan menm ki vin chèche yo. Lè w wè nèg yo ap, yo fin fè on gòl, ou wè yo fè tèl bagay, tèl aksyon, ebyen, se glwa ke y ap bay ansanm avèk, ansanm avèk sistèm nan. Sa vle di, on moun gen dwa wè Anie Alerte k ap priye jodi an la, ebyen, gon atis k ap fè l, ke w pa menm wè lè l fè l, lè l fè l. Sa fè, lè w tande Gogo di w konsa ke li, tout sa l fè, ebyen, moun asepte l. Li me, li, li pa abiye, yo asepte l. Li abiye, yo asepte l. Li teke lawo, yo asepte l. Li pa teke lawo, yo asepte l. Ebyen, yo asepte l. E menm kote an la, si se Bedjine ki ta vin fè sa la, ebyen yo t ap wè kòman, ebyen yo t ap, yo t ap kloure l sou on kwa. Si se menm Rutshelle tou ki ta vin fè sa ou wè Anie Alerte ap fè jodi an la, yo t ap pran l, yo t ap kloure l sou on kwa. Paske se Anie Alerte k ap fè l, ebyen pa gen pèsonn moun, ebyen ki wè l, ki kapab di, ok, kòman sa fè fèt, kijan fè fèt, èske yo ka kritike l. Pou dabò, anpil nèg ki nan medya la, ebyen jodi an la, gen anpil ki pral pè pale de Anie Alerte, paske jodi an la, w ap poze tèt ou kesyon, èske Anie Alerte li s on manbo oubyen kisa ke l ye? Men nou menm anndan Sak Talk Show, nou deja di jan nou wè l la, li deja, ebyen, moutre w li se yon manbo. Li senpleman poko di w konsa ke vin lakay mwen pou vin klere, men nou menm, jan ke n ap gade l lan, ebyen, atis lan, li deja yon atis ki angaje, yon atis ki se yon manbo ke l ye, ebyen, nou menm anndan Sak Talk Show, ebyen, nou di, nou di sa, nou di sa, nou di sa anndan Sak Talk Show. An nou avanse la, paske nou pral fini ansanm avèk podcast lan la. Nou pral, nou pral, nou pral di yon bagay. M ta, m ta, m ta swete ou pran kaye, ebyen, pou ekri sa ke nou pral, nou pral di la. Nou pral pale de, de, de Djoulie ansanm avèk, e, e, kòman, kòman lòt, lòt, lòt ti aksyonèz sa rele la ki ap pale de Ariana. Nou pral pa, nou pral fè yon ti pale ansanm avè w. Ariana parèt ansanm avèk yon aplikasyon. Aplikasyon an, e, ki rele Ariana Off Challenge. Ki rele Ariana Off Challenge. E, aplikasyon sa m kwè l koute 13 dola. Li koute 13 dola pou moun ta peye pou download li. Men, pou sa ke nou ap gade sou rezo a, ebyen, sa s on lòt bagay. Paske Ayisyen pa kwè ke, Ayisyen ka parèt ansanm avèk yon bagay. Parèt avèk yon bagay, whatever jan li ye an, li te gratis oubyen non, li parèt ansanm avè l. Nou pa kwè nan sa k rele evolisyon an. Sa vle di nou kwè rete yon sèl kote, ebyen, menm bagay yo. Teknoloji ap avanse. valè nasyon, ebyen, ki gen sa k rele game k ap jwe la. Gen anpil, gen anpil moun k ap jwe yon pakèt bann game. Jwe, ke w ta moute sou telefòn ou, ou pran yon ti jwèt kat yo fè yo, ou jwe l. Ke w ta moute sou telefòn ou, ou pran yon ti domino, ke w jwe l, s on moun ki fè l, ke w pa menm konnen. Ebyen, si s on Ayisyen ki te fè l, ebyen, ou ta pral joure Ayisyen sa. Ariana te gen dwa parèt ansanm avèk game sa, li pa menm di Ayisyen se pou li l fè l non. Li te ka gen dwa menm parèt menm, li ta di konsa ke bon, m p ap mete non m ladan l, ban m moute sou TikTok, m sèlman di moun yo konsa, a, m sòti s on ti game la, e pa ti game ki bèl jwèt non, ti game sa, a, depi w kòmanse jwe l, w ap renmen l. Kounye a w pral tande yo tout nèt ta pral download li. Yo tout nèt, paske yo senpleman tande, ebyen, li parèt, li di konsa ke bon, ebyen, m jwenn yon ti jwèt, ti jwèt sa si tèlman bèl, ebyen, m ap, paske Ariana deja, ebyen, o nivo de volim moun ke l genyen k ap swiv li yo, e o nivo de, paske se youn ki gen plis milyon de views, ebyen, sou rezo a la, jodi a la, ebyen, li te gen dwa parèt la, li parèt ansanm avèk yon ti game la, ebyen, li di konsa ke bon, sa yon ti game m jwenn wi, ti game sa si tèlman bon, poutèt senpleman bon sèlman l di an, ebyen, tout moun ta pral download li, tout moun ta pral download li, yo kòmanse jwe. Paske, men, li pral parèt, li pral bay esplikasyon o nivo de ti jwèt lan, kòman ti jwèt lan ye, ebyen, men kisa ti jwèt lan li reprezante, men kisa ke l pral fè otou de ti jwèt lan. Ebyen, ou pral vin jwenn ni Djouly, ni Joshua, ebyen, ki kòmanse la, ebyen, joure, joure ti demwazèl lan, e se pa li menm sèlman. Lè n ap gade de tiktokè k ap joure Ariana, se krèv kè. Ebyen, jodi a la, n ap mande nan ki pozisyon ke Ayisyen ye, nan ki pozisyon ke Ayisyen li rive. An nou di w yon bagay. M se yon web developer, m se yon apps ni Android ni iOS. Ariana te gen dwa parèt ansanm avèk aplikasyon sa, avèk ti jwèt sa. Li lage ti jwèt lan gratis. Li ka lage l gratis li still fè kòb ansanm avè l. Tande byen, tande, sa fè m te di w pran plim ou, pran kaye w. Ariana te ka parèt ansanm avèk ti jwèt lan, ebyen, nan ti jwèt ke li parèt ansanm avè l lan, ebyen, tout Ayisyen download li gratis, Ariana ka still fè kòb ladan l. Ou gen dwa ap poze tèt ou kesyon ki kote ke li pral fè kòb lan, kote ou pral pase, ebyen, pou l fè kòb lan. An nou ba w egzanp, m se youn ki t ap travay, ebyen, pou konpayi sa k rele Zeno Radio a, ebyen, k t ap bay Ayisyen nimewo pou rele radyo stasyon pou koute radyo, men Ayisyen pa janm poze tèt yo kesyon, w ap rele ou koute radyo, ebyen, yo ba ou l gratis pou rele nan nimewo a, men gon kòb ki vin jwenn radyo stasyon an, gon kòb ki al jwenn, ebyen, Zeno, ebyen, ki al jwenn li. Sa vle di, kòb la k al jwenn li an, w ap poze tèt ou kesyon, kòman kòb lan sòti? Gen moun ki t ap poze m kesyon, ki kote, ebyen, kòb lan li soti? Nou toujou kenbe sekrè a, nou pa janm di w ki bò, ebyen, kòb lan sòti, kòb ke w konn ap touche nan radyo stasyon an. Nou pa janm di w ki bò ke kòb lan sòti. Men senpleman, nou di w konsa ke nou ba w nimewo sa pou fè moun tande radyo stasyon w lan, ebyen, instead ke moun ap tande l, ebyen, nou menm n ap peye w pou moun k ap tande a. Men o nivo de Zeno, lè w tande, si Zeno ta bay yon radyo stasyon 1000 dola, konnen Zeno ta fè 6000 dola li menm ki vini nan pòch li, ki, aprè ke l fin ba w 1000 dola. Tande byen, aprè ke l fin ba w 1000 dola. Men pou tout Ayisyen, sa vin yon fason nòmal pou m koute radyo a. Instead ke m ta pral gen yon radyo pou m pral vire bouton, ebyen nan telefòn mwen m ka fè tap, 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 m tape yon nimewo, m tande, m panse ke l gratis, pa gen anyen ki gratis vre. Pa gen anyen ki gratis, men tout, ebyen, moun t ap peye pou li, ebyen, Zeno t ap fè anpil kòb, nou menm ki t ap travay nan konpayi an tou, nou t ap fè anpil kòb paske m pa t gen yon salary, ebyen, se chak semèn ansanm avèk Zeno ke nou te genyen, ebyen, nou te gen yon kontra ansanm avèk Zeno. Sa vle di kòb lan nenpòt jan, ebyen, kòb lan li te fèt nenpòt jan. Gen de fwa, menm bonis konn genyen tou. Sa depan de ki radyo stasyon, ki kontra k pral fèt pandan yon semèn, ki tip de pwomosyon k pral genyen. Ebyen, te konn genyen sa k rele bonis lan. Se pa konpayi ayisyen ke l te ye, men se yon konpayi jwif ki t ap fè lajan, ebyen, sou Ayisyen, ki t ap fè lajan sou Radyo Karayib, ki t ap fè lajan sou Zenith, ki t ap fè lajan sou Kiskeya, ki t ap fè lajan sou tout lòt nèg yo, menm tout yon pakèt bann ki sou rezo a la jiska mentnan. Men jiska mentnan genyen k ap itilize nimewo Zeno toujou. Zeno still ap fè kòb lan sou yo, men yo menm yo p ap antre yon goud menm. Yo p ap antre yon goud, men l ap fè kòb, li ba yo yon aksè, ba w yon nimewo telefòn pou moun tande, men nimewo telefòn nan, ebyen, li menm l ap fè kòb li anndan nimewo telefòn. Li pa janm di w èske l ap fè kòb anndan l, men pou nou menm, ebyen, ki te anndan, ebyen, nou konnen, ebyen, se kòb ki ap fèt, se kòb k ap brase anndan, se kòb k ap brase. Ariana te gen dwa parèt ansanm avèk aplikasyon an, li lanse l gratis, kòb toujou fèt. W ap poze tèt ou kesyon, kòman kòb lan pral fèt? Wi, kòb ap fèt, kòb ap fèt, pandan ke li lanse aplikasyon an gratis. Pou dabò, li ka fè plis kòb toujou si l te di konsa ke bon, m ap lanse aplikasyon an gratis, ebyen m pral pase pa dezyèm etap lan, etap ki pi wo an, ebyen bon m pral fè kòb ladan l nan fason sa. An nou pran egzanp. Tou dènyèman la, pral gen koup dimond lan. Pandan koup dimond lan, ebyen ou wè Carel parèt ansanm avèk ansanm avèk Grenadye. Li parèt ansanm avèk Grenadye. Sa vle di, pou ou menm, Grenadye, li gratis ke w pral moute sou li. Pa bliye Carel li depanse yon kòb, ebyen pou l fè Grenadye. Carel pa Carel pa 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 gen pa gen on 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 domain name ni on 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 hosting e konpayi ke li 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 pa gen okenn pwoblèm, li p ap peye ni pa mwa, ni pa ane pou li. Men chak mwa oubyen chak ane, Carel gen pou peye pou pou domain name sa ansanm avèk hosting nan, li gen pou peye pou li. Ebyen pou ka ebèje website lan, ebyen gen pou peye pou li. Sa vle di li pa li pa gratis ke yo ke yo ba yo ba li ni domain name nan ansanm avèk hosting nan, men yo yo chaje l pou li. Ebyen ou menm w ap poze tèt kesyon, kòman ke l pral fè kòb sa li menm? Ebyen li gen dwa ou gen dwa li di w konsa ke ou p ap peye pou li pou al moute sou sou grenadye dat com nan, men lè w moute sou grenadye an, ou panse ou panse Carel li menm li gratis pou li? Non l pa gratis pou li, paske se youn nan nan nèg ki entèlijan la, ki konnen kijan pou l manevre w, kòman pou l rive sou ou, kijan pou l pase. Se sa fè nou di w, Ariana te gen dwa parèt ansanm avèk game sa la, li te di tout moun konsa, e pa ti game ki bèl konsa non, se yon ti game ki dous wi, lè w ap jwe l, ou p ap mande rete, ebyen tout moun nèt ta pral kouri, ebyen al telechaje, al telechaje. Men n ap pale de Ayisyen k pa konnen. Lè w ap pran Djouly ansanm avèk lòt ti fanm sa, n ap gade lè n ap tande yo, se de moun tèt pete. Se sa k fè nou ap di anndan kominote ayisyen an, poukisa nou pa mache de moun ki pwofesyonèl, de moun ki konnen, de moun, de moun, de moun ki ka ede, de moun ki ka pran yon kominote pou moute ansanm avèk kominote. Lè w ap pran ni Joshua, ni Djouly, ebyen se de aksyonèz, ebyen ki anndan yon kominote, ebyen k ap debalorize kominote an. Ki pa konn anyen pou anyen. Lè w ap pale de yon apps aplikasyon, ebyen ni Joshua, ni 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 Djouly, yo youn pa konnen ebyen kisa ki yon apps aplikasyon. Yo pa konnen l vre, yo senpleman pete sou li, ebyen yo, sa vle di yo gon pwoblèm, yon pwoblèm ansanm avèk ti ansanm avèk ti dam nan, ebyen yo tou pase otou de de peyman de 13 dola, sa ki te mele tifi an, sa se ou menm si w vle achte l. Konsa tou gen lòt nasyon ki gen dwa moute sou sou Play Store, moute sou App Store ki jwenn aplikasyon an, yo wè l e yo renmen l, yo al telechaje l, yo peye kòb lan y ap jwe l wi, ki pwoblèm, yo p ap gen okenn pwoblèm. Men ou menm Ayisyen, a chak moman ke yon Ayisyen parèt ansanm avèk yon bagay, pou l bon pou ou, li te dwe parèt gratis ansanm avè l, san l pa bezwen chaje w pou li, se lè sa w ap santi ke w byen. Li mèt ke l ta parèt ansanm avè l gratis, ke w ap pale l mal. Li parèt avè l pou peye, w ap pale l mal pi rèd. Pa bliye, nan nasyon pa nou an, yon Ayisyen k ap trennen, li fè tout tan l ap trennen, l ap pase mizè, li pa menm ka manje menm, Jodi an la on lòt vin wè l monte, w ap tande yo pral lage de bagay sou li. Yo pral di se sòf li nan vòlè oubyen li nan dwòg oubyen l ap fè on zak paske yo p ap janm al wè nan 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 tan ke l te ye a, nan nan lè ke l t ap li t ap li t ap plede ebyen pase mizè pou l te rive nan destinasyon l, yo pa pral wè nan tan sa. Men yo pral wè nan tan sa, ebyen kote li moute a, ebyen ou pral tande yo pral pale mal. Sa vle di nenpòt sa w fè menm w ap jwenn on grenn Ayisyen k ap pale w mal pou li. Pa gen yon fè nan je Ayisyen ke l p ap pale w mal. Se sa k fè nou di sa. Lè nou tande Ayisyen ap plede di, o, a, poukisa ekip Ajantin nan pa janm gen blak anndan l, o se rasis yo ye, n ap mete pèp ayisyen an kòm yon nasyon ki pi rasis nan mond lan. Tande wi, n ap mete pèp ayisyen kòm, kòm nasyon ki pi rasis nan mond lan, paske yo pa vle pou yon lòt grenn Ayisyen monte, yo pa vle pou yon lòt grenn Ayisyen rive yon kote. Depi yo wè w ou vle rive, ebyen y ap bat pou yo desann ou. Se menm bagay la ki gen anndan HMI lan la. Sa vle di gon seri de atis ki gen anpil talan, ke w atis sa yo pa ka monte ni desann, se menm sistèm nan. Sa vle di soti ni nan politik, menm, menm sistèm nan. Antre nan mizik, menm sistèm nan. Sa vle di nenpòt ki kote k rive, Ayisyen gen ti mani, Ayisyen pa bezwen wè yon lòt grenn Ayisyen pwogrese, ou pwogrese, l ap touye w. W al lekòl, ou pi fò pase elèv sa, li ka pran liv ke w ap li an, li al fè maji ladan l, li pete je w, li kase ponyèt ou, li, li, li kraze zong ou. Sa vle di, li ka parèt ansanm avèk yon bagay kanmenm. Se yon pèp menm tèt pa l ke l pa kwè. Ou poko, li pa, li pa renmen. Ou poko janm wè Ayisyen ki nwa, ebyen, li ap, li ap antre, l ap achte krèm, l ap achte tout bagay pou l chanje po l, pou l chanje koulè. Malgre sa, y ap rele lòt nasyon rasis o nivo de koulè, ebyen yo gen koulè nwa, yo pa renmen koulè nwa, men se achte vye pwodui, ebyen pou dekale po yo. Nou wè se yon pèp ki gen pwoblèm avèk pwòp tèt pa l ke l gen pwoblèm. Avèk pwòp tèt pa l ke l gen pwoblèm. Sa vle di se Sak Talk Show, an la, ben nou dwe pale konsa. N ap gade, n ap gade o nivo de kijan, ebyen moun ap di tifi sa, ap di tifi sa betiz sou TikTok lan la, nou sezi. N ap mande nan ki Ayisyen depase lè bòn pou betiz ke nou tande, ebyen yo ap di. Sa se, tande byen. Se yon bagay ki byen klè. Se yon bagay ki byen klè. Kòman w ta fè wè e Bedjine nan endistri la, ebyen lòt atis enpeche tifi an pou l fè entèvyou. Lòt atis enpeche l pou l fè entèvyou. A chak moman ke l fè entèvyou, ebyen entèvyou li yo pa bon. Pa gon entèvyou ke Bedjine fè, ebyen pou wè on lòt, on lòt atis oubyen ni fanatik Rutshelle e fanatik Anie Alerte, ebyen li pa bon pou yo. E ni o nivo de ni medya. Bedjine pral fè on entèvyou ansanm avèk Carel, e menm Carel sa pral mande, pral mande Bedjine o pou l al lekòl. Menm Guy Wewe sa l pral fè entèvyou ansanm avè l, menm Guy Wewe sa pral mande pou l al lekòl. Ki tip de lekòl ke w ap mande l pou l ale an? Ebyen, pandan lè yo poze w kesyon, ou pa ka, ou pa ka reponn ki tip de lekòl. Sa vle di, nou, nou gon, nou gon, nou gon pèp, ebyen, ki la pou kraze, men se yon pèp ki la pou ni si, si pèp lan ta malad ki pou di konsa ke bon, ban m geri l. Nou pa gen, nou pa gen nèg ki nan mikwo k pou geri l, nou pa gen pèsòn moun ki pou geri l, nou pa gen lòt Ayisyen k ka ede geri l. Lè w ap gade moun sa yo k sou entènèt lan, mwen m pa pral di konsa ke dezabòne, men si w wè yon moun li p ap itil, ou p ap jwenn anyen lakay l, ou pa ta dwe abòne ansanm avè l. Si w ap gade Sak Talk Show, lè nou lage podcast yo, ou gen dwa jwenn podcast nou, li pran anpil tan pou l take off, men w ap wè sa k ap fè gagòt lan, depi l lage l nan paj segonn la, ebyen li gentan take off, paske nou plis pral tande otou de gagotri k ap fèt lan, instead ke nou gade, nou tande on bagay, men ki kapab, ann di, ede nou oubyen ede nou avanse. An nou pran egzanp, anndan, anndan chanèl sa, nou lage anpil leson, epi kòman on seri de bagay, kòman ou kapab aprann li pou fè l, paske jodi an la, rezo a se kòb ke l ye, gen anpil kòb k ap brase, ni sou Facebook, ni sou TikTok, ni sou Instagram, ni sou YouTube, ni sou Twitter, tout kote nèt kòb ap brase, ebyen nou menm anndan Sak Talk Show, nou pote yo ba ou. Lè nou pote yo, gade yo. Se pa senpleman lè nou pale de Bedjine Cadillac pou tande, men lè nou parèt ansanm avèk nenpòt sa ke nou parèt la, tande paske anndan l ou ka aprann yon bagay, paske nou pa vle kenbe l pou kont nou, pou senpleman w tande, oh, mesye Sak Talk Show yo, misye te gen konesans wi, misye konn sa l ap fè wi, misye konn sa l ap di, men nou vle ebyen pou aprann de sa ke n ap fè. Nou pa vle parèt menm jan avèk ni Dadou, ni Guy Wewe, ni Carel, ni lòt ankò, nou vle nou menm nan sa ke nou konnen yo, gen de fwa pou nou pataje yo ansanm avèk. Menm anndan, anndan sistèm sa ke n ap rikòde a, ebyen nou gen pou nou, nou gen pou nou pale w de li, paske li enpòtan pou nou pale w de li, paske pou ka konnen, ok, si si Sak Talk Show chita l ap pote podcast yo, kijan l fè yo, kisa ke li, ki tip de taktik ke li anplwaye pou l fè podcast yo, kijan, èske, èske l gen yo ekri, oubyen se senpleman, oubyen l ap enpwovize, oubyen nan kisa ke l rikòde yo, ebyen kòman ke l, kòman ke l fè, ki baz nan menm. Sa vle di, nou, nou menm anndan, anndan, anndan Sak Talk Show, nou gen pou nou pote tout ba ou pou montre w, paske li enpòtan, ebyen pou nou montre w li, paske ou menm, ou menm ki chita k ap tande nou an, ou genlè ou ta renmen fè l menm jan tou, ou ta renmen gen youn tou, men ou pa konnen kisa pou fè, ki tip de bagay pou itilize, ebyen nou menm nou gen pou nou pote tout ba ou pou ka konnen yo, paske ou ka gon talan tou, ou ka vle fè l tou, ou ka gon bèl vwa pou fè l, ou ka gon, ou ka gon on pakèt bann bagay, petèt se yon manje ke w konn fè, se yon lòt ke w konn fè, ebyen ou ta renmen pote l bay moun pou moun konnen l, ebyen nou menm anndan Sak Talk Show, nou gen pou nou pote tout sa yo ba ou. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, share l avèk yon lòt zanmi, li enpòtan, ebyen pou yo kapab jwenn li, paske anndan la, nou pale anpil koze. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou.